channel. So guys, mwen retounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Ok, so mwen retounen back guys. Sa fè yon bon ti tan la, mwen prèske gen yon semèn mwen pa poste. Mwen kwè yon semèn ya. So mwen pa poste, so mwen vrèman sorry pou sa guys. Nou deja konn bagay la. Ok, nou deja konn bagay la. Ok, so mwen retounen back ak yon ti videyo pou nou. Ke yon moun ki te mande m videyo sa, mwen te fè yon live dimanch pase a, moun nan te di konsa, ok, fè ti videyo sa pou li. So, mwen swete moun nan ap satisfè de videyo an, ok? So, videyo an, avan mwen kòmanse menm, fò m salye, m t ap bliye guys, sorry. Nou deja konnen, avan mwen kòmanse, I don't know, I don't know. So, m pa konn sa m ap di. So, avan mwen kòmanse guys, nou toujou konnen se yon plezi pou mwen, pou mwen remèsye nou tout ki te deja la ansanm avèk mwen. E nouvo abòne yo, nou p ap regrèt, ok? So, nou sou channel ki se channel Creola Vibes. So, si yon moun ou abòne deja avèk channel la, mèsi bokou. Epi mèsi pou ou menm ki pral fè yon lòt moun abòne ansanm avèk channel la. Yo p ap regrèt, ok? Mèsi, mèsi davans, ok? So, yeah, so videyo sa guys, se yon ti videyo mwen jis vin fè yon ti pale tou piti de ki jan mwen okipe bebe, ok? Tout moun, mwen konnen tout moun gen fason pa yo yo okipe timoun. So mwen m ap bay opinyon pa m de ki jan mwen okipe pitit mwen, ok? So mwen, se yon moun ki mande m videyo an, so mwen ap fè l pou moun, ok? Alright, so ki jan mwen okipe bebe? Bebe, ki mwen okipe bebe, bebe dòmi, bebe al dòmi like around 10 è, 10 è edmi, bebe gen dòmi, bebe al dòmi, ok? Lè l al dòmi konsa, li leve 5 è di maten. Chak 5 è di maten, 6 è di maten, bebe leve, ok? Si l pa leve a 5 è, li leve a 6 è. So, paske papa l leve bonè pou l al travay, so li toujou leve ansanm avèk papa l. Yeah. Nan lè sa yo, lè w wè l leve lè konsa, mwen toujou fè yon bibon lèt pou li. Mwen pa ba l anpil, mwen ba l 4 ons lèt mwen fè pou li. Epi li dòmi, li redòmi ankò, ok? Epi li leve around 9 o'clock, sorry, li leve, sorry guys, li leve bò 9 è yo ankò, 9 è yo, mwen fè yon lòt bibon lèt pou li ki se 6 ons, ok? Gen de lè mwen pa fè bibon lèt la, mwen jis fè yon ti labouyi farin pou li, ok? But farin sa, se yon bagay, se yon farin ki espesyalman pou bebe. Li soti nan peyi mari m nan. On lè m ap montre nou. Li soti nan peyi mari m nan, li vrèman, li yon ti jan sweet, li yon ti jan dous, li yon ti jan dous tou piti, paske ou konnen manje timoun li pa ka twò dous, li yon ti sik tou piti. So, li vrèman bon, bebe renmen l anpil. So, si m pa ba l 6 ons lèt la, mwen fè ti kal labouyi an, epi se pa labouyi w ap mete nan dife, ou mete dlo, ou fè labouyi an, no. Ou jis mete yon ti dlo nan yon ti bòl, epi ou mete l nan microwave, ou mete l fè yon ti cho, epi ou vide ti farin nan, epi ou brase l, epi ou bay timoun nan, ok? Se pa yon labouyi w al fè, w al mete nan dife. Yeah, si m pa fè sa, e sa m ba li, ok? E apre sa, mwen ba l manje bò midi ankò. Bò midi, mwen ba l manje, epi mwen benyen l, epi li dòmi bò 1 è, ok? Li toujou dòmi nan lè sa yo. Depi w wè l ap kriye konsa, li toujou gen dòmi nan lè sa. M pa konnen si tout timoun se konsa, but bebe gen lè li gen dòmi. Li dòmi bò 1 è yo apre mwen fin ba l manje. Ok, li ka leve nan 5, 4 è yo, 4 è, 5 è yo, li leve ankò, li leve, epi mwen reba l manje. So, si m pa ba li labouyi ankò, mwen ba li yon 6 ons lèt ankò, ok? Epi, mwen kite l, mwen lage l atè a pou l ka jwe, li jwe, li jwe, li jwe, li jwe, li fatige, nan apre m ka ba l yon ti kal, m ka ba l yon ti lèt ankò, epi li jwe, li jwe, li jwe, li jwe, jiskaske 7 è rive, ok, 7 è aprè midi. Lè l 7 è mwen benyen l, mwen benyen li, mwen benyen l, epi mwen ba li manje ankò, epi mwen mete l, li gen dòmi, li kòmanse pral gen dòmi nan lè sa, ok? Li fè yon ti je tou piti, paske li pa dòmi byen vit, so lè w wè li mwen fin ba l manje nan 7 è yo, li jwe, ok, li fè yon ti jwe tou piti, epi nan apre, li vin santi l dòmi, li vin dòmi bò Jan m di nou an tou, li vin dòmi bò 9 è, 10 è yo li dòmi, ok. Se konsa mwen okipe l. Chak jou se konsa. Ok, gon lòt ti manje mwen fè pou li. Mwen fè pou li, mwen te wè sou YouTube, mwen fè pou li. So, mwen konn fè bouyon. Ki bouyon m fè pou li? Mwen mete makawoni, mwen mete pòmdetè, mwen mete, mwen pran dlo. So, mwen kòmanse nan dlo. Mwen pran dlo, yon ti dlo, mwen mete nan yon ti bonm, epi mwen mete l bouyi, epi mwen kale pòmdetè, mwen kale kawòt, mwen kale, ya, pòmdetè, kawòt, epi mwen mete yon ti mòso vyann, si se pa vyann bèf, mwen mete yon ti vyann poul, ok, ladan, yon ti mòso vyann, epi mwen mete makawoni, li bouyi, mete yon ti lwil, mete yon ti kras sèl jis pou l ka gen yon ti gou, ok, paske si l pa gen yon ti gou sèl, maybe li ka pa renmen l, epi mwen mete yon ti kras sèl, ou konnen manje timoun, ou pa nan mete anpil bagay, so mete yon ti kras sèl, epi mwen mete l bouyi. Epi mwen kite yo byen bouyi, byen bouyi, byen kwit, lè yo byen kwit prèske kraze, epi mwen vide l nan blendè, ok. Mwen vide l nan blendè a, mwen retire yo, mwen mete yo nan blendè. Mwen konn mete yon ti kras dlo tou piti, ti dlo li t ap bouyi an, mwen mete yon ti kras tou piti, epi mwen blende tout ansanm, ok. So yeah, se manje sa mwen konn fè pou li. Li vrèman gou, li vrèman gou, li renmen l tou. Mwen konn ba li. Mwen konn mete l nan frijidè, li konn fè prèske 4 jou. Li manje l chak jou. Mwen prèske ba li l chak jou. Mwen toujou ba li manje, paske li yon ti jan li yon ti jan, yon ti manje di, mwen ba li li nan midi, ok? Mwen pa ba l manje sa ni nan maten, ni nan aswè, lè l pral dòmi. Mwen ba li li nan zòn midi, ok? Yeah. So, se sa mwen fè pou li. Se sa mwen fè pou li. Kisa ankò? Kisa ankò? E sèlman sa m fè pou li. Ok, mwen poko ba li lòt manje. Epi tou, mwen konn fè, ya, mwen konn fè sòs pwa pou li. Mwen konn fè sòs pwa nwa, mwen ba li. Li bwè sòs pwa. Epi tou, lè m ap fè manje pa m, mwen konn pran ti sòs, mwen pran pòmdetè, mwen kraze yo ansanm, mwen kraze pòmdetè lan epi mete ti sòs sou li, ou ka bay timoun nan sa, l ap manje l. Ok? Ya, se sèlman, se konsa mwen ba l manje. Se sèlman sa mwen ba l manje kounya la. Paske li poko ka manje lòt bagay twò di. Epi tou, mwen konn fè avwàn. Mwen konn fè avwàn. Gon ti avwàn, yon ti poud avwàn yo vann pou timoun nan. Mwen achte l. Mwen gen la, yon lè m ap montre nou. M ap fè lòt videyo mwen montre nou li. Mwen fè ti avwàn sa pou li gen de lè. Si m pa ba l lèt la nan 7 è yo. Si m pa ba l lèt, mwen fè ti avwàn nan. Avan li dòmi, mwen ba l yon ti avwàn epi li dòmi. Mwen benyen l epi li dòmi. Ok? Se konsa mwen okipe l. Mwen fè sa chak jou. Chak jou mwen leve, li benyen nan maten, li benyen nan maten, li benyen avan pou l dòmi, li benyen. So, se konsa mwen okipe l chak jou. Mwen penyen ti tèt li, mwen mete ti rad sou li, mete ti poud sou timoun nan, fè l santi bon. So, se konsa mwen okipe pitit pa m nan. Ok, m pa konnen pou lòt moun, men mwen menm se konsa mwen okipe l. Chak jou mwen leve, mwen fè sa pou li. Yeah, so mwen ta swete moun nan satisfè de videyo an. Si ou ta renmen konnen plis, m ap kòmante, nou mèt kòmante anba videyo an. Si ou ta renmen konnen plis bagay, kòmante epi m ap refè yon lòt videyo pou m pale plis. Si nou vle m montre nou kisa mwen sèvi tou, ok, pou li. Mwen sonje m te fè, m pa sonje si m te fè yon videyo konsa, mwen te montre, mwen t ap montre kisa mwen te sèvi pou li. So, yeah, m pa sonje. Men m sonje m te fè yon videyo konsa. So, yes, si nou bezwen konnen lòt bagay plis, kòmante, kite kòmantè anba videyo an. Epi m ap reponn nou back, ok? Yeah! So, mwen swete moun nan te satisfè videyo an. Epi tou, si nou ta bezwen m fè yon lòt videyo pou nou, ekri, kenenpòt videyo nou ta renmen m fè pou nou an, guys, kòmante anba videyo an. Kite l pou mwen, m ap pral gade l pou m wè kisa nou ta renmen m fè, ok, pou nou, ok? Pa gen pwoblèm, m ap fè l. Si se yon bagay mwen pa ka fè tou, m ap di nou non, m pa ka fè l. But, kòmante, fè m konnen, ok? So guys, se te tout sa. Mwen swete nou te enjoy ti videyo an, guys. N ap wè nan yon lòt ti videyo, ok? So, pa bliye, envite zanmi w, share videyo yo, pou yo ka vin abòne a chanèl lan. Nou p ap regrèt. Mwen gen yon sipriz pou nou. So, yeah! Rete branche, ok? Mwen gen yon sipriz k ap vini, guys. Pral gen yon lòt dimansyon sou chanèl lan. So, guys, rete branche. Mwen jis ban nou yon ti apèsi, ok? So, rete branche!. Si nou ta renmen konnen ti sipriz sa, abòne, envite zanmi w. Pa neglije silvouplè, pa neglije envite zanmi w pou yo ka vin abòne, paske yo p ap regrèt, ok.